Ou te santi l ap vini? Wi. Ni mwen, ni li konnen l. Jovenel konnen l. Apre ke l di m, men ki jan l pral mouri. Li di w men kouman l pral mouri? Men ki jan l ka mouri, men ki jan l pral mouri. Eksplike nou kouman l di. Lè m chita la, m ap pale avè l, li di m ke yo pral touye l. Nèg yo pral touye l. Yo t ap chèche jwenn 10 milyon dola pou fè kou a. Yo gentan jwenn 15 milyon. Tèlman dosye a ale vit. Tèlman dosye a ale byen e vit, tèlman gen kantite moun ki pou touye l. Men. Ki yo ki t ap chèche lajan sa a? Moun ki pral mande l menm kesyon. M di l, men ou pa fè arete yo, ou pa fè. M di ou pa fè yon moun fou tankou Gabriel Fortuné kouri di sa epi arete yo. Li di m pa pral arete tout. Menm jan m te ma arete yo 7 fevriye lè yo ta pral. Paske li gen yon bagay ki byen travay pou li. Yo fè antrènman lanmò misye avè l anvan yo may match lanmò a. Yo fè antrènman an anvan yo fè match lanmò a. Teyat ou wè k te fèt 7 fevriye a, se te antrènman lanmò misye. Lè w wè l mouri 7 jiyè a. E ou wè dat yo rete menm, 6, 7, 8. Sonje premye gwo degren ki te fèt lè Michaël Gédéon te chèf de la polis. Si moun ki te rantre nan palè a e sa ou. Non, non, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 8 jiyè. La, la nou an 2018. Lè Michaël Gédéon te chèf de la polis, mwen menm, m rann yon omaj byen merite a Michaël Gédéon kòm moun ki t ap dirije lapolis lè sa a, si l te vle e si l t aksepte depi lè a. Li te ka pran pouvwa a. Li pa pran pouvwa. Ou ap pale trè do la. Yo di misye klè ke ou pa gen anyen k ap sou kont ou, w ap vini kòm yon sovè. Pase men tout pèp la. Wi, yo te vin al lakay misye, man di l pouvwa la, vin pran l. E Michaël Gédéon di yo, je suis un chef de la police. Se pa wòl mwen pou m al nan jan de aktivite sa yo. E malgre gwo chèf entènasyonal ba l presyon, di l si w pa, n ap. Li di nèg yo, fè sa nou. Michaël Gédéon. Sa vle di malgre Jovenel konnen tou sa, li pa mete anyen kòm baliz? Li pa ka. Piske menm bòn ki lakay li an, jis kounye a, bòn sa pa ka revoke. Malgre 1 an apre lanmò l. Sa w ap eksplike la menm, senatè? Sa vle di ke si li pa mèt tèt li, li pa gen kapasite pou l te mete yon pouvwa an plas ke l ap dirije. E èske Jovenel Moïse pa t fè listwa sa a? Èske l pa t pran yon tan pou l te konprann moun yo? Lè m pale sa yo avè l, se sa k fè menm l ekate m. Li twouve ke yon ti jan trè pouse paske se nèg ki renmen milat. Se nèg ki kwè nan milat anpil, se nèg ki toujou kwè ke lè l gon zanmi milat, monchè, nèg sa yo sensè. E m toujou di misye monchè, m byen kontan pou ou, men mwen menm, dayè m gon gwo pwoblèm. Premyèman, m pè blan, m pa renmen blan. Sa vle di ke m ap fè de deklarasyon ki petèt yon ti jan trè tòf, men depi m fin konprann lesklavaj, m twouve blan fou. M pa ka konprann kouman yon moun fè rete pou di yon lòt se esklav ou ye, li menm, ou menm pou mèt. M di, bon, men moun sa yo fou. Donk, lè m vin vrèman ap eksplike a dòt jenerasyon sa m konprann de lesklavaj, bon, m vin gen plis enkyetid lè m wè Ayiti genyen kòm chèf le Core Group konpoze ke de peyi blan, dizan qu'ils sont des pays amis de petits peuples nègres africains, epi m gade m wè Ayisyen poko konprann nan kisa yo. Non, men gon pèsepsyon nan an tèt anpil moun ke Jovenel se yon nèg ki te toujou wè milat la yon lòt jan. E dayè, gen moun ki menm al lwen ki di ke li aprann nou kale je n nan je milat la, si w ap gade kontansye li genyen avèk de twa ladan yo. Se la m sot eksplike w Jovenel ap opere a lès lan, se pa li ki ap opere a lwès lan. L ap di w sa, l ap fè lòt la. Jovenel Moïse. Ilistre sa w di a mwen atravè de eksperyans e de ka presi. L ap bay Andy Aped tan milyon dola, tan mil kawo de tè, l ap sezi 4 kawo pa m nan. Epi l ap monte l di w ti rès la pou pèp la. E Jovenel mouri konsa se paske il a tout livré aux mulâtres avant de mourir. Si l te gon ti rezèv ke l te fè, li te gen dwa fè manda l, milat yo t ap tann pou yo pran rès la nan men lòt gouvènman. Il a tout livré. Epi avèk yon diskou, gen de lè l pral fè diskou yo, li rele nèg yo pou l di, m pral fè yon ti pale kaka wi, pa okipe nou. Non, ilistre sa w di a. Vin avèk, lè w di l konsa, li manke kòmsi m ta di w matyè. Vin avèk, vin a de fè. Li t ap pi alèz, ann ale. Ban n de twa. Nou dwe m 19 milyon dola, m ap vin pran l nan men nou nan 30 jou. Pòdepè. Men anvan l fè sa, nèg ou wè l ap di, m pral fè yon ti bagay, nou konnen fò m konn fò m antann mwen a pèp la. Li di sa pou fè pèp la bat bravo, men li siyen kontra APèd la menm jou. Kontra tè Savann Dyann. Wi. E le pwoblèm avèk Jovenel. Non, la, senatè, w ap dakò, ou site APèd de fwa. Mwen, nou bezwen, pa egzanp, de egzanp konkrè. Paske le fè ke l soti de ou, gen de moun ki konn pèsonaj lan, yo di se levanjil. Men si m genyen de fè ki lye, konekte a sa, m panse ke n ap alèz. Guerrier, pour ne citer que ça. M pral di w sa m te fè yon lè pou m te denonse sa Jovenel ap fè a. M fè yon kanaval ki di ti bourik pote chay, san l pa konnen. Moun yo, lè yo tande m, yo danse, yo gouye. Epi yo pa reyalize ke Jacques gon bagay l ap di la, fò nou prete atansyon avè l. M fè yon karikati Jovenel ki kankou yon ti bourik k ap rale yon kabwèt, ki gon ti rejim bannann sou tèt kabwèt la, men gon bann gwo sak ki pa pou li. Non yo. Rodolphe Boulos, Reginald Boulos, Andy Aped, Etasa Brandt, entèl Akra. Gwo gwo sak yo. Men se ti bourik sa yo bay ap rale tout bouwèt chay sa, epi bouwèt la tèlman lou li wili. Ti bourik la, pliske pye ti bourik la pa ka touche tè, kabwèt la ret kanpe la. Lè sa kanaval sa, mwen fè l kote ke m ap di, mesye, ou pa konn separe, gade jan w separe, gade kijan ou separe, ou pa ta di w se yon egare. Paske tout moun k ap di mèsi yo pa di mèsi an kreyòl. Tout se almalfa, alfa ilalay, ou salam alekom. Se konsa atis pale. Se konsa atis eksplike bagay li lè l ap eksplike. Atis pa vin lonmen non moun bay. Dayè nèg ki konnen m ap lonmen non yo, yo tout konnen ke mwen m pa gen anyen de pèsonèl avè yo. Piske mwen menm lè m pale avè nèg yo, mesye vous êtes, nou de plen dwa, la nati pou tout moun. Nou jwenn sa nou jwenn. Men gade byen pou wè nan kanaval sa, tout moun k ap remèsye prezidan yo, pa remèsye. Il a tout donné à ces étrangers. Epi l tounen, li pran mikwo l pou l di ti rès la pou pèp la. Li pa bay pèp la manti non. Si ti rès la pou pèp la, gwo moso a nan men ki moun li ye? Kès ou bay li? Èske n ka di ke yo te pran l deja? Wi men tande, pran l deja, men se ou k ap separe. Ou pa konn separe. Kòman w pran l nan? Se ou k ap separe. Lè w vini ou di m ti rès la pou pèp la, e gwo moso a, kiyès ou bay li? Èske se nou menm li te menm tante fè dezaksyon? Si wi, 1, 2, 3. Oh wi. Ah wi, an donnant la main à, en pressant la main au représentant de la Russie, en acceptant de voyager vers la Turquie, de chercher d'autres ouvertures, parce que. Sa vle di sa k rive Nicaragua la jodi an, kote ke. Sa ka rive, te dwe rive, si Jovenel te entelijan, la Russie te dwe la deja. Si nèg ou te sispèk ke sa nan wout. Si Jovenel te konprann, si l tande m. Se pa premye prezidan yo asasine an ane 2021 an, se senkyèm prezidan afriken. E vwaye la reyaksyon di Mali. Kòman le Mali fè siviv lè oksidanto gras a lentèvansyon de la Risi. E m di l yon bagay yon lè, m di l ou konn kijan pou fè pou n fè bagay sa a byen? Paske mwen menm, lè misye di m li pral mouri, si l mouri, lè l mouri, pa abandone. M reponn li, m di monchè, ou konn se batay mwen, se pa ou k ap envite m pa abandone, se ou m ap di pa abandone menm si w mouri. Epi nou fè plezantri an konsa, e misye mouri menm jou swa a vre. Se misye santi lanmò nan po l jou a. Misye tèlman, misye di m vin jwenn mwen non, vini. M ap voye chèche w. M di misye, menm si w t ap ban m yon kòb, m ap vin pran lanmò w nan wout, m p ap rantre Pòtoprens. La w ap pale avèk kilè la? Prezidan Jovenel. Non, non, ki jou? Ki jou? Jou l pral mouri. 6 jiyè 2021 w ap pale avè l la? Wi, m ka montre w dènye apèl mwen lè w fini la, m ap montre w dènye konvèsasyon m ak misye a kilè l fini. Paske m.